Salut tout moun, kòman nou ye? Tam rantre lakay ou jodi a ki pote yon bon ti videyo pou ou kote ou kapab wè kòman ou kapab fè yon remèd natirèl ki vrèman bon. Remèd sa li bon pou fi. Ou menm ki gen kanal brile, ou gen enfeksyon, remèd sa sipè sipè pou ou menm. Ann ale! Zombie Apocalypse. Premyèman, n ap bezwen 6 tij pèsi. Nou konnen pèsi se yon sous de vitamin C epi li gen fè ladan l. Dezyèmman, n ap bezwen yon ti sèl, yon ti dlo, 2 tas dlo, e yon kastwòl. Kounye a, an nou melanje yo. Premyèman, n ap mete dlo a nan kastwòl la. Pa bliye m te di nou se 2 tas dlo. Men li. Epi w ap lave pèsi an byen lave. Epi ou mete li nan kastwòl la, ou bouche li byen bouche. Apre sa, ou mete li sou dife. Kounye a remèd la bon. Apre 10 minit li fin bouyi byen bouyi, kounye a nou pral itilize tas la. N ap vide li. Nou wè nòmalman li ba nou yon ti koulè vèt. Kounye a n ap mete yon ti sèl. Epi ou bwase li. Ou kapab bwè li. Pa bliye, jan m di nou an, remèd sa li vrèman vrèman bon. Anpil fwa, nou konn gen enfeksyon, enfeksyon yo pa mande ale kay doktè paske remèd natirèl yo, yo bay plis efè nan pati enfeksyon vajinal ke yon konprime. Expérience vécue. Donk, li vrèman enpòtan les amours pou nou kapab itilize l ou menm ki gen kanal brile epi ki gen enfeksyon vajinal. Pa bliye l ap ede w kenbe vajen w trè sere.